Hello, hello guys, sa k ap fèt, kòman nou ye, èske nou anfòm? Ebyen, jodi a mwen vini avèk yon bèl videyo pou nou. Depi sou minyati la, nou gentan wè de kisa m pral pale. Byen avan m antre nan videyo a, ban m pran yon ti tan pou m remèsye chak nouvo ak ansyen abòne m yo. Yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Ou menm ki pase sou chanèl la ki poko abòne, kisa w ap tann? Abòne, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, mande l pou l abòne. Ban m antre nan videyo a pou jodi a. Jodi a mwen vin pale nou de Jenny Queen. Jenny Queen bay Christie yon desepsyon e an menm tan tou li pase li rabese tèt li nan yon lòt bò. Nou konnen Jenny Queen t al patisipe nan yon anivèsè yo te envite l nan Repiblik Dominikèn. Te gen yon medya ki te prezan ki te Haitian Star Magazine. Pandan li t ap fè yon ti entèvyou ansanm avèk Jenny Queen, li te mande Jenny Queen èske Jenny Queen ap felisite Fedna pou feyton li yo. Jenny Queen te di non. M ap fè nou sonje a plizyè repriz, Jenny Queen pase lèd nan fè nan ekri moun anba fo kont. M ap raple nou sa, sa te pase nenpòt 2 a 3 fwa epi pèp la t ap veye l, yo te fè anpil pale anpil de sa. Antanke yon pwofesyonèl, e li di konsa li pa janm gade feyton Fednaelle yo. Mwen menm m ap di se manti, paske si ou menm ansanm avèk Fednaelle gen yon konkirans ansanm, okontrè w ap gade feyton Fednaelle yo pou kapab fè pa w la pi bèl toujou. Mwen menm la mwen pa kwè nan sa Jenny Queen di a. Mwen sonje lè Jenny Queen te ouvè studio l la, byen ke li te annik ouvè studio a pa sipriz, nan yon tounaj Fednaelle te ye, yo te mande Fednaelle kisa l ap di de studio Jenny Queen nan. Fednaelle te di li felisite l paske se yon pa Jenny Queen fè avan. Toutotan chak moun nan sinema ta ouvè yon studio, yo fè yon pa an avan, konsa moun yo t ap avanse ansanm. Fednaelle trè pwofesyonèl nan sans sa, se sa fè gen anpil moun ki renmen l. On bò tou, Jenny Queen, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk Jenny Queen, men Jenny Queen renmen bay manti. Imajine w Jenny Queen di konsa, li te ansanm avèk Ricardo pandan Ricardo te di l li gen madan marye, men se lanmou sa pa te peche l. Waw, ou pase lèd anpil cheri. Pou w konnen yon nèg gen madan marye li nan kay ansanm avè l e w te konnen Fednaelle te gen pitit pou Strong, menm ke ou fè sanblan kòmsi w pa t konnen, men m konnen ou te konnen sa, men ou pase sou kote pou di konsa, nèg la te gen madan marye, men se lanmou, sa pa t ka enpeche nou. M p ap ba w manti ma chérie, ou pase lèd anpil, anpil, gen de bagay ki rete sekrè ansanm avè w. Ban m montre nou kòman pèp la te reyaji. Byen ke se pa t tout medya yo ki te gentan konn zen an, Jenny Queen te kouri al monte sou IG, al fè pòs pou l te ka fè zen an mache pi bèl. Nan pòs li te fè a, ban m li pou nou pou montre nou kisa Jenny Queen te di e kòman pèp la te lapide l. Pòs Jenny Queen te fè a te di konsa, M tande moun ap pale poukisa m pa felisite X oubyen Y pou feyton yo, kesyon apresyasyon de feyton se yon opinyon pèsonèl ke l ye ok, mwen se yon atis mwen pa yon kritik sinematografik donk mwen gen dwa poum renmen sa m vle e opine de sa m vle, tout lòt bagay moun kap di de deklarasyon ke m fè a bagay ki gade yo. Ban m di w yon ti pawòl ma chérie, antanke yon pwofesyonèl, se pa tout bagay pou fè. Ban m kite nou pou nou swiv kòman Doudoune te reyaji touswit aprè Jenny Queen te fin fè pòs sa. Men sa Doudoune te di l, Erè pi rèd, sa l vin klarifye la, atik ou fini pitit. Ou bezwen fòmasyon pwofesyonèl de karyè, sinema sa ke w di w renmen, de yon lòt metye a, ou bezwen fòmasyon de piblik, entèvyou, Ou bèl, krèm lan fè w byen, nan kamera pa w. Ou renmen rezo, ou vle yon divin, yon vrè aktris, se vre, men leve pye w wo. Leve pye w wo. Leve langaj la, konn ki enpresyon vizaj pou bay lè yon entèvyouwè ap fè entèvyou avè w. Aprann konnen kesyon yo se yon opsyon se pa fòseman pou reponn ni pote kritik egare. Felisitasyon paske langaj w lan kòmanse amelyore, chita ak bouch ou k ap bwase an kòmanse amelyore osi. Mwen bezwen travay plis choupit. Li l ap di men w bezwen travay plis choupit, aprann, pran konsèy ak kritik, depi w se figi piblik, yo pa rayi w men yo vle. poste pi byen ke sa. Gen ti bagay Doudoune di nan sa li di an ki vrèman kritikan vrèman vre. Jenny Queen gen yon jan l ap bat bouch li lè y ap pale ansanm avè l, l ap fè gwo kout ri. Sa yo se bagay pou evite. Vrèman vre nou konnen Jenny Queen se yon bèl tifi li ye men makiyaj sa pa t ale avè l. Ann swiv yon lòt reyaksyon moun ki te la. Moun nan te di konsa, Sa se lè pou wè ke manzè obsede pa Fedna, sa tèlman sòt! M ap mande èske li pa gen moun k ap ba l konsèy avan l pale ni ekri kaka sou entènèt la, moun yo pa di w pou felisite Fedna non, men yo di w ou pa gen langaj, menm si ou pa t felisite l men jan ou reponn nan pa bon. Wi, nou konnen ke ou rayi Fedna epi ou obsede pa li, men ou ta fè l an ipokrizi kòm ou deja yon ipokrit ap chita tande. Merde! Tande jan moun yo t ap joure. Gen yon lòt fanatik ankò ki te reponn, ki te fè yon kòmantè. Mezanmi, kòmantè sa te yon ti jan egzajere. Li te di konsa, Jenny Queen kokorat anpil. Fan li yo mèt vin twalèt sou yo anba kòmantè m nan. Fed pap di sa l di yo non kòkòt. Sa li pa ka di w mwen felisite demwazèl la pou efò li epi l fini. Menm ke l pa gade pwojè a bon tankou sa. Epi se Fed ki lèd, gade Jenny Queen anmweyy. Sak fè li di sa mezanmi nou konnen Jenny Queen se yon bèl tifi li ye, men malerezman makiyaj yo te ba li a pat fè l byen ditou e si nap byen gade fòk nou wè Jenny Queen refè bouch li. Si nou te konn gade foto avan l yo makiyaj avan l yo nap wè Jenny Queen refè bouch li sa se yon verite. Yon lòt bò kote l te pase li te pran Christie Li vrèman desann Christie jan l te pale a antanke yon pwofesyonèl. Li di konsa, sa k fè li te fè feyton 10 epizòd la. Lè mesye a te poze l kesyon, li te mande l poukisa l fini feyton an rapid konsa, li te prese pou l al di konsa, sa k fè li te fè yon feyton 10 epizòd, se paske Christie te bezwen jwe avè l, li menm li pa gen pwoblèm. Wouch! Li desann Christie. Se sa fè m te di Christie ou son bèl demwazèl ou edike. Menm ke ou tande ou nan zen ou sesi ou sela, ou edike anpil. Pitit sispann fè moun desann valè w, sispann fè moun fè w wè w pa kapab. E mwen menm m kwè nan Christie, li kapab. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gade bèl videyo sa pou jodi a. Silvouplè kite ti piblisite yo pase pou mwen. Bisous à tous, ciao!